Bèl bagay, ede m priye fò. Ede m priye fò paske rèd pou m mouri li. Pawòl mesye. Men m panse se pa ou pran 3000 goud la menm. Menm si yo boule machin an dèyè w, ou pap pran menm. Ah, ou vin ogmante bay li, bon deja mouri tou wi. Ou deja mouri. Kòman m deja mouri a? Bon bagay lakay ou m te pran 3000 goud epi m deja mouri. Ou deja mouri? Wi. Ah, e konsa w te ye la? Vòlò lajan moun pa ban m manje la. Merde! Si w te vle, zanmi m rès monnen an te ye la. Kèt, gade yon pawòl mesye. M pa fè erè sa monchè, si rès monnen an la m ap mouri pou plis. Monchè, m pral di w yon bagay. Si w pa ta yon zanmi m la, ou tande yo di w, m fè bagay a madanm ou, sa w ap fè? Ou fè di! M fè bagay a madanm ou. Si w fè di, di m klè. Kèt, gade yon pawòl mesye. Ok, èske w pa fache avè m pou sa? Non, m pa fache, m ap ba w la, m ap di w. Bon. Ah ben ok, jan w tande l la, se konsa bagay la ye. M pa poze kesyon, si m pa m kase madanm ou, m mete l nan pòch mwen. Kase sa vle di fè depi kounye a? Wi. E sa w ap fè kounye a? Nou ap toujou ret zanmi? N ap toujou ret zanmi epi n ap e nou toulède gen viris sida. Non! Jodi a ankò. Si te vle zanmi m ap vini. Pawòl mesye.